Hello! Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E se avèk nou ankò, zanmi nou Starlove Peter, ki vini jodi an pou yon nouvo videyo pou nou. Men nan videyo jodi an, nou pral pale de konpòtman. E men kisa ki yon konpòtman? Paske lojikman, li pa bon kòmsi pou nou ta pale kòde, men fòk nou pale pou ke tout moun konprann sa ke nou vle fè pase. E sesi di, m ap pwofite di mèsi avèk tout moun ki deja abòne sou chanèl mwen an, ki se Passion et Talent. Ok? E sèlman ke nou vle fè w konnen ke nou pa sèlman mete non an just pou fantezi, men m panse ke kant lòske w rive sou chanèl lan, fò w kapab wè kisa ke nou fè sou li. Ok, nou te di ke nou pral pale de konpòtman. Kisa ki konpòtman? Konpòtman, se yon ansanm de reyaksyon ke yon moun kapab adopte, ok? Yon ansanm de reyaksyon ke yon moun li menm li kapab adopte, ki kapab vini swa de anviwònman ke li ye an, oubyen kote li ye, li ap evolye an, oubyen swit avèk yon sitiyasyon. Ok, kant lòske nou di ke de anviwònman ke moun nan ap evolye, paske dèfwa, anviwònman ke ou ye an konn gen anpil enfliyans sou ou menm antank imen, ok? Anpil enfliyans sou ou menm antank imen, ki vle di ke nou kapab toujou di ke depandamman de frekantasyon moun nan, depandamman de anviwònman l, jan ke li wè ke moun yo fonksyone, jan ke li wè ke moun yo viv, sa vle di ke tout sa yo kapab rete lakay li an tèm de konpòtman. Ok? Dakò. E nou kapab di ankò, konpòtman se manière d'être, d'agir, de réagir de yon moun oubyen de yon bèt. Ok? De yon moun oubyen de yon bèt. Kisa ke nou kapab bay kòm mo ki sinonim avèk sa ki rele konpòtman? Mo ki sinonim ak konpòtman, nou, si nou pa di konpòtman, nou ka di konduit, nou ka di atitid, nou ka di allure, nou ka di tout sa yo, nou ka di manière d'être, ok? Sa vle di, se tout mo sa yo ke ou kapab itilize pou pale de yon moun otreman si w pa ta vle di konpòtman. Dakò? Men ki egzanp ke nou ka bay de konpòtman? Tankou, nou kapab di, si yon moun kòmsi li parèt gen yon konpòtman, lè n ap chita sou sa ki rele les expressions du comportement, nou jwenn gen de moun ki gen de konpòtman ki ipokrit. Sa vle di moun sa yo, yo gen yon konpòtman ki mefyan. Ok? Genyen anpil lòt bagay ankò ki karakterize, ki kapab di ke men ki dirèkteman, men ki konpòtman ke moun nan li menm li afiche. Ok, nou ap kontinye pou nou di ke genyen les différentes formes de comportement, différents types de comportement. Ok, ki diferan tip de konpòtman sa yo? Genyen de konpòtman ki piblik. Lè nou wè konpòtman piblik, nou kapab wè, tankou si ou afiche yon konpòtman, epi yon lòt moun menm jan avèk ou kapab rann li kont de sa w fè a. Kapab di, oh, moun nan kapab opine, oubyen li kapab di, opine de sa ke ou fè a, egzakteman. Sa vle di ke sa se yon konpòtman ki piblik, sa vle di nenpòt moun li te ye an kapab rann li kont de sa ki fèt lan. Ok. Genyen konpòtman prive. Ok. Lè w wè konpòtman prive, anndan konpòtman prive an, genyen de klasman. Premye klasman an, konpòtman prive, li chita sou resanti. Lè w wè resanti, ou wè ke lè w ap epwouve de santiman. Ok? W ap epwouve de santiman oubyen nou ka di de conditions sensorielles du corps. Ok, sa vle di, sa yo, gon seri de bagay, gon seri de frison, oubyen yon seri de. konpòteman, yon seri de bagay ki ap pase nan kò ou, ok, men sa yo, yo toujou rete yon konpòteman ki prive. Ok, sa vle di ke kant lòske ou santi bagay sa yo, se de konpòteman ki prive yo ye. Nan dezyèm klasman konpòteman prive, nou kapab di ke li vin ale dirèkteman ansanm avèk sa ki rele panse ou. Ok, lè w wè panse ou, ou ka wè imajinasyon ke w ap fè, ok, gon seri de ilizyon ke w ap fè, paske defwa, ou konn rete ou la ansanm avèk yon moun, epi w ap pale ansanm avèk li, epi li lwen, li gentan vwayaje, ou pa menm ka imajine w kote li gentan rive. Sa vle di, sa a, se yon konpòtman, paske m pa ka rann mwen kont de sa. Paske byen ke mwen menm, si m te kapab pou m ta di ke m pral li panse moun, m t ap vrèman, vrèman, vrèman kontan fè sa. Paske m t ap kapab konprann tout sa ke moun yo nèt ap fè. Men, sa vin rive ke mwen pa kapab, m oblije aksepte l konsa. Ki vle di ke, kant lòske yon moun ap vwayaje nan lespri l, ap vwayaje nan lespri l, sa tou, li se yon konpòteman prive. Ok? Sa vle di se sèlman moun nan ki kapab di ke men sa, men sa ke li fè, men sa ki pase, men sa ki pa pase. Ok? Men jis kote li gentan rive, men ki eksperyans li gentan fè. Li gentan fè anpil bagay san ke ou menm ou pa rann ou kont. Ok, genyen lòt tip de konpòteman ankò. Genyen konpòteman ki ine. Lè w wè konpòteman ine, ou wè se konpòteman ki ke on seri de bagay ou fèt nòmalman ou fèt avèk li. Ok, ou fèt avèk, sa vle di ou leve, ou jwenn se konsa w ye. Sa vle di se pa yon bagay ke ni w ap eseye kopye, ni se anviwònman ou ki fè ke ou konsa, men gon seri de sans ki tou lakay ou. Ou konprann sa m di w lan? Men aprè tip de konpòteman, aprè konpòteman ine, nou genyen de konpòteman ki aki. Ok, konpòteman aki, nou wè ke se konpòteman toutotan ke w ap pran matirite, w ap fè de eksperyans oubyen tou sa, toutotan ke w ap grandi, gon seri de konpòteman ou menm w ap adapte, ki jis pou w kapab santi ke, jis pou w kapab jan w vle ye an, ok, jis pou ke ou kapab jan ke w vle ye an, paske lojikman, chak etap ke w rive nan vi an, li pral mande w yon tip de konpòteman, paske lojikman, avan ou te gen konpòteman timoun, aprè ou vin gen konpòteman jèn, ok, aprè sa li pral mande w gen konpòteman granmoun, sa vle di, chak etap nan vi an mande ke dirèkteman gen yon konpòteman ki pwòp ansanm avèk yo. Pa panse ke ou se yon granmoun, ou pral konpòte w tankou timoun, tankou ti bebe, bay si se la se lòt bò. Non! Sa vle di chak tip daj genyen stil de konpòteman pa yo. Epi genyen konpòteman ki asosyatif, asosyatif, ki se konpòteman ke yon konpòteman ou kapab genyen kòm yon moun ki fè pati de yon gwoup. Ok, sa vle di ou konnen men ki konpòteman pou kapab afiche kant lòske nou plizyè, nou ap pataje de zide ki kolektiv. Ok, sa vle di sa tou li genyen dirèkteman yon konpòteman ki pwòp ansanm avèk li. Ok, sa vle di se tout sa yo ke nou t ap bay de mòd de konpòteman, sa vle di de tip de konpòteman, de diferan tip de konpòteman. Men, genyen les types de comportement tou. Lè nou pral pran les types de comportement, nou pral chita sou 3 tip, 3 gran tip de konpòteman. Les 3 grands types de comportement, genyen konpòteman pasif, ok, genyen konpòteman pasif, genyen konpòteman agresif, et il y a le comportement assertif. Ok? Kounye a la, nou pral eseye wè ki e nan 3 tip de konpòteman sa yo, men kisa ki esansyèl ladan yo. Ok. Kant lòske ou kòmsi pasif, lè w gen yon konpòteman ki pasif, ou wè ou ka ap imajine w yon moun, tout, gen moun ki ofanse l, li pa reyaji, tout sa yo di l, Se li just aksepte l konsa, li bwè l konsa, epi that's it. E li kòmsi nan yon sans, li menm pè gade w nan zye, li p ap gade moun nan zye, li, waw! Sa vle di, moun sa, li genyen yon konpòtman ki pasif. Ok, sa vle di, tout sa ki pase l, li just relax. Ok? Sa a se yon moun ki genyen yon konpòtman ki pasif. Ok, nou pral pran dezyèm tip lan ki se konpòtman agresif. Yon moun ki gen yon konpòtman ki agresif, paske moun ki pasif lan li menm, li pa konn kòman pou l fè moun respekte l. Ok, sa vle di tout sa k pase, dja li pase epi that's it. Kontrèman avèk moun ki genyen konpòtman agresif lan, konpòtman agresif lan li menm, li konn kijan pou l fè moun respekte l, ok? Li prè, se kòmsi li gon sans de siperyorite lakay li. On siperyorite, but, ki m pa konnen ki alekstaz, ke tout sa, se pa on moun ki kòmsi tout sa l vle se li ki pou ta pase. Se yon moun kòmsi ki prè a tou jis pou li rive avèk sa ke li bezwen an, jis pou l rive avèk fen l. Sa vle di, tout sa ke li vle reyalize, li vle fè l, ok? Se yon moun li omniprezan, li toujou prezan toutan, se li menm toutan. Oh, sa vle di, moun sa, li gen yon konpòtman ki agresif. Se pa yon moun kòmsi ki pral pran letan ap tande ide lòt moun, ki ap kòmsi, k ap fè des analiz, sa vle di se yon moun, sa w wè l ap fè an, but li just fè l, epi l fini, li reyaji nenpòt fason. Sa a, nou kapab di ke sa a se yon konpòtman ki agresif. Ok? Men, se pa sèlman sa toujou, nou te genyen pou nou pale tou de konpòtman ki asètif la. Konpòtman ki asètif lan, bon, pou mwen, mwen twouve ke se pi meyè konpòtman yon moun te kapab genyen. Poukisa? Paske li, sa ki rele, li konn kòman pou l fè moun respekte l, ok? Li genyen sa ki rele respè mityèl lan, ok? E anplis, moun sa a, w ap kapab wè, se yon moun ki pale klè, klè pou tout moun konprann avèk tout respè, ok? Se yon moun ki kòmsi konn pataje sa ki rele ide kolektiv, sa vle di, lakay li ou wè se yon moun ki toujou genyen des idées ki konstriktiv. Ok, des idées ki konstriktiv, sa vle di moun sa, li se yon moun ki totalman, ki gen kalm li, li se yon moun, men sèlman, li konnen kòman pou fè moun respekte l. Ok, sa vle di, li respekte moun, ou respekte l, n ap fonksyone, epi that's it. Sa vle di, lojikman, sa ke mwen menm mwen ta renmen di, lakay chak moun, lakay chak moun mwen kapab di genyen 3 tip de konpòtman sa yo. Gen 3 tip de konpòtman sa yo lakay chak moun. E kisa ki fè sa? Paske w ap wè konpòtman sa yo, yo jis paske m te di depi anlè ke y a des comportements ke ou afiche ki vin prezante swit avèk des situations ki vin anfas ou. Sa vle di ke tou lè 3 tip de konpòtman sa yo, m kwè yo egziste lakay moun, men gen dwa genyen ki gen yon fòt posibilite ke yon lòt. Ok, sa vle di gen dwa gen moun ki pi pasif ke agresif, ki pi asètif ke agresif, gen moun ki pi agresif, ok? Sa vle di ke lojikman, mwen menm mwen kapab konprann ke se dirèkteman fas avèk sitiyasyon ki anfas ou an. Se sa ki pral di ke men kòman w ap reyaji, men kòman sa ap pase, tou sa. Ok, sa vle di, se konsa ke mwen menm, mwen kapab konprann 3 tip de konpòtman sa yo. Men li t ap toujou enpòtan pou yon moun genyen yon fòt, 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 fòt pousantaj de konpòtman asètif, paske li, wow, li cute, li fò yon moun ki, wow, ki kòmsi totalman, ki totalman cute. Sa vle di ou se yon bon bagay. Nou konnen timoun fò nou enjoy. E wi, ki vle di ke mwen menm se de sa ke mwen te vle pale jodi an, de konpòtman. E pi, mwen te vle tou, lojikman, sijè, dirèkteman sijè ke mwen te vle pale an, se te ki wòl konpòtman an li menm li genyen lakay ou antank imen. Ok, ki wòl konpòteman genyen lakay ou antank imen? Paske, e sa m ka konprann, mwen menm tou mwen pral on jan chita pou m di ke y a des comportements, y a des comportements ke yon moun afiche ki pa ditou lojik, ki pa ditou moral. Se sa k fè ke m pral di ke lojikman, avèk yon moun ki prèske chita sou sa ki rele lamoral, l ap konnen men ki sòt de konpòteman li ta sipoze swa imite oubyen bon, mwen pa konnen. Paske gen anpil moun ki toujou ap imite. Byen ke yo souvan di l ke moun pa janm imite sa k bon. Men, lojikman, swit avèk sa ki rele moral lan, on moun ou t ap toujou konnen ke, wow, konpòteman sa, m pa ka afiche konpòteman sa, m pa ka kopye konpòteman sa. Sa vle di, ou t ap vin wè, men ki sòt de konpòteman ou menm ou kapab afiche dirèkteman antanke moun. Paske mwen te di l deja nan yon videyo ki te pase, mwen te di ke gen de konpòteman ke ou afiche, tout moun pral rann yo kont ke ou pa yon moun ki moral. E si ke ou pa yon moun ki moral, sosyete an li menm li pral mete w de kote, ou pral sibi le rejet de la société. Ok, sa vle di ke mwen te vle vin pale de wòl konpòteman an nan reprezantasyon m antanke moun, paske lè w ap wè, kant lòske mwen di chak etap nan vi an mande yon konpòteman, paske kant w ap grandi, lè w nan yon pwofesyon, li mande yon tip de konpòteman. Paske si m ap byen konprann, m ap pran yon egzanp de enfimyè, ok? Lè w nan enfimyè, genyen yon sòt de konpòteman ke ou dwe genyen, gon konpòteman ou dwe afiche. Si w se yon aktris, gon konpòteman ou dwe afiche. Ok, sa vle di, antanke enfimyè, konpòteman ke ou dwe afiche an, se sa ki pral chita, ki pral ba ou sa ki rele l'éthique de la profession. Sa vle di, éthique de la profession li di w, men ki konpòteman ou dwe genyen antank enfimyè. Ok, men kòman ou dwe ye, men kòman ou dwe ye fas a malad, men kòman ou dwe ye lè w nan lari. Sa vle di, lojikman, si yon moun parèt sou ou, avèk sa ki rele l'éthique de la profession, ta sipoze ka wè ke entèl se yon enfimyè. Ok, entèl se tèl sesi, entèl se yon enjenyè, entèl se, waw, sa vle di, se sa. Byen ke gen moun ki toujou pran tout bagay a la lejè, men non, tout bagay pa a la lejè, paske gen konpòteman ke ou afiche ki di, ki ale totalman a lankont de ou menm, de pèsonalite ou. Paske gen de moun, tankou m gen dwa gen yon zanmi la, mwen wè li gen yon konpòteman, epi mwen di ke, waw, m renmen konpòteman entèl, m renmen jan li sesi, jan l afiche l, nan. Paske mwen menm tou, li pral anfrenn mwen antanke moun. Li pral anfrenn pwòp pèsonalite pa m. But m te just ap afiche l paske m te wè ke sa l t ap fè an li te bèl, san rann mwen kont de ki konsekans sa gen dwa vin sibi, ke mwen menm, mwen gen dwa vin sibi. Ok, sa vle di ke mes amours, li t ap sipoze enpòtan pou nou konnen ki konpòteman ke nou ap afiche antanke moun, ke swadizan ke konpòteman an li te soti de anviwònman ou, paske dèfwa gen de anviwònman ke w leve ki rann ke ou vin totalman swa agresif oubyen yon lòt fason, men ou menm ou ta sipoze rantre nan ou menm pou w gade pou wè kòman ou kapab fè chanjman de konpòteman sa yo. Ok, paske dèfwa vi an pa mande pou agresif. Ok, dèfwa vi an mande pou un peu pasif, un peu pasif. Ok, li mande pou yon lòt fason, li mande pou yon lòt fason. Toutan fò w oblije varye bagay yo. Ok, paske se konsa. Ok, e sesi di, gon seri de konpòteman yon moun ap afiche. But sa nou ka di ke lè nou pran e atitid oubyen allure. Ok, yo souvan fwa di, paske dèfwa yo di, jan w vini se konsa yo resevwa w. Konpòteman ke ou afiche an, se konsa on moun resevwa w. Ok, si m ap pran yon egzanp ki trè klè, but si m parèt on jan, on kote m parèt debraye oubyen on fason, se konsa yo resevwa m. Ok, yo, si m parèt on jan, m parèt kòmsi on moun ki gaye, on nenpòt kwa, y ap resevwa m konsa. Si m parèt antanke on moun ki edike, on moun ki sivilize, ok, mwen, y ap resevwa m lojikman konsa. M te vle touche pwen e gon seri de moun, paske gen yon seri de sa ke nou ap itilize kòm rezo, sou rezo sosyo yo, lè nou pran WhatsApp, nou pran Facebook, nou pran tout sa yo. Men gon seri de moun ki gon seri de foto ke y ap mete sou pwofil yo. Sa tou defini kiyès ou ye. Ok, paske w ap wè, yon moun, li gen dwa pral pale avè w, li gen dwa vle konvèse avè w, epi li gade foto w lan. Lè l gade foto w lan, sa tou di l, men ki konvèsasyon ke w ka pran avèk entèl, men ki konvèsasyon ke, men kijan w ka rive sou entèl. Pa etonan ke moun sa l rive yon fason bizar sou ou, poukisa? Paske ou te gentan afiche w mal. Paske dèfwa yo di, pwofil ou defini kiyès ou ye. Ok? Sa vle di ke, mes amours, konnen kòman ke nou ap konpòte nou, ki allure ke nou ap bay, ki atitid ke nou ap afiche, ok? Ki atitid ke nou ap afiche nan mitan moun, se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan chouchou m yo, paske se konsa n ap kapab nou menm rete avèk dignite nou, n ap kapab rete pou nou pa fè kòmsi moun e panse yon seri de bagay ki prale dirèkteman a lankontre de nou menm. Paske gon bagay ki di ke lojikman, moun ki di men koulèv lan se pa li menm ki tiye l, ok, moun ki di men koulèv lan, ok, se lojikman, yo, excuse moi, moun ki di men koulèv lan se li menm ki tiye l. Sa vle di ke, lojikman, jan w afiche w, si yon moun di tèl sesi, tèl sela, li gen rezon. Ok, li gen rezon l si li di sa. Li gen rezon l si li konprann ou mal. Li gen rezon l si anpil bagay kapab pase. Ok, sa vle di, pou evite tout bagay sa yo, cheri m yo, fè byen atansyon, gade kòman n ap afiche nou, gade kòman ke nou ap konpòte nou nan mitan moun, eseye pran anpil tan, pran le swen pou nou konnen kòman nou ta sipoze ye, kòman nou ta sipoze ye. E nou konnen ke mwen toujou vle pote de ti konsèy pou nou, de sijè ki enteresan, jis k ap kapab ede nou pou nou kapab mye avanse, pou nou kapab mye viv. Mwen di nou mèsi, moun ki pral pran tan tande, moun ki pral pataje videyo an tou, ki ap ban m yon like, kite yon kòmantè, di kisa w renmen, di kisa w pa renmen. Se sa yo ki ap ede m avanse. Mwen renmen nou anpil. Se ankò avèk nou zanmi nou Sterlove Peter. Un petit bisou à chacun. Bye bye.